M pa konnen ki pwochen moun t ap temwaye, donk, Ton Jeff, c'est à ton tour. C'est à ton tour, c'est à ton tour. Wè, tande, Tamara, nou pa vin reviv bagay sa yo la non. Tande, bon, e m ap di nou, aswè a si l ka reyisi, se paske mwen menm pèsonèlman, mwen te rele e Manavan, m di l tande, fò n fè yon sipriz pou Ti Joe, fò n reyini ak tout mizisyen yo, nou fè yon bagay. Li di m, men ou konn se li k ap jere administrasyon, li di m, Jeff, on n'a pas d'argent, on a ceci, kote m pral jwenn kòb sa a? M di, kiyès nou ka rele? N ap frape tèt nou, nou pa ka jwenn. Men bagay la te ap nouri nan tèt mwen, mwen di fò m fè l. M rele Zagalo. Zagalo di m, yon bèl ide, brother. Nou pale a Fedler, nou pale avèk lòt moun ankò, de zanmi Ti Joe, epi n di bon, n ap frape. Ok? Zagalo vin ak tout ide yo li menm. Epi bon, se mwen menm, m te vle, apre 29, pou m te bay Ti Joe sa a. Poutèt kisa? M konn zanmi m. Se nèg, nou frape la, nou tonbe, l ap di w ann ale, wout la la toujou, ann ale bwòdè. Men se premye fwa m te santi Ti Joe kòmsi frape, li di non sèlman, bwòdè, si n fè fèt la, moun pral pran kowona sou kont nou, fanatik nou yo pral viktim. Bwòdè, si m fè sa, e men sa k pral rive, m oblije cancel. Mwen di, a brother, men, n ap fè bagay la, misye di m, nou pral kanpe anfas Leta. Èske ou konprann? So, mwen m santi misye te frape. Lè m ap pale a misye, gon jou maten, gen kèk jou m pa fè sa, m leve, m di, bon, m pral kay frè m. M fè demi jounen avè l, m pa konn poukisa m ale. M ap gade tanpera, m ap gade ale misye, m ap gade jan misye ye a. Gen defwa l rete, l move, gen defwa l rete l ap ri. M konn Ti Joe, m pa jwenn pawòl ki di m ki next step la, m poko jwenn pawòl sa. M di bon, fò m fè yon bagay pou m montre misye ke gon pakèt moun ki renmen l, fò l kwè nan sa. E depi w gen moun ki renmen w, fò w toujou kontinye goumen, my friend. Èske w konprann? So, tout moun konnen sa e frè m, tankou m sot di l la live, m sot di nèg yo, chak fwa m gad Ti Joe se yon, kòmsi kò m fè chè de poul. Paske nou nan kab, nou nan chanm, nou nan chanm, ah, tande, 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 tande. Si n t ap fè l, si n t ap fè l, nou t ap fè l depi 13, 14 an, 15 an. So, e pa kounya a karantèn nan nou pral fè l. Bon, anyways. Èske w konprann? So, nou te nan chanm. Nou te nan chanm, nou te nan chanm. Tande, e silans, silans. E silans. C'est le chef, c'est le chef qui parle maintenant. Ok? C'est le chef qui parle maintenant, ok? So, silans. Zagalo avè m, wi? Ok. So, nou te nan chanm, kote nou gen 2 kabann 3 3, fò te vin Pòtoprens bonè pou te konn bagay sa yo, kabann 3 3. Èske w konprann? Nou chak sou kabann nan. M ap dòmi epi towo ap leve m 2 zè di maten pou l di m, tande, tande sa menn, sa w panse nan sa? Sa w panse la? Viens chez moi. M di, yo, tan m di w bagay. Chaje bagay pou nèg fè nan lavi a. Ou ka fè bòkò, ou konprann, chaje mizik rasin pou fè. Men jounen jodi a, lè m ap gade, lè Ti Djo ap parèt yon kote, moun anvayi l, m di, shit, m ap gade menn. Se yon rèv ke m pa janm ka sispann. Ou konprann? Paske m pa t janm kwè ladan l. Èske ou konprann? So, brother, e jodi a fò 44? Ah, 31. 31. Sorry, eskize, 31. Bòn fèt, my friend. So, ou konn bagay la deja, ou konn sa l ye deja. Jiska lamò, epi fini. Èske ou konprann? Voilà. Merci. Alors, c'était Joe Baptiste de retour. Oh! To, mwen lo. Manman. Sè m. Ok, Jeff. M lage Joe, sa w wè. To sa, ah. Sa m pral di la? Happy 16, ou konprann? E frè m wi, m konnen w depi lè m timoun, m grandi nan men w. Ay. Dèfwa m santi m ap byen pale. Loulou, Stanley, m leve timoun nan men nèg sa yo. Kisa? Joe, m swete w yon pakèt jou ankò, ou gen yon bon kè man, ou se yon bon moun. Aprè tout bagay, fawouch, lè w ap fè ti blan kriye anndan djaz la. Gen de bagay, lòt moun yo pa menm bezwen konnen l. Fabrice manke kite djaz la pou yon videyo kanaval. Ok, nou pa pral, nou pa pral la. Ok. Jeff, m kontan. Anpil bagay m ta di la, ok. Jeff, Jeff rèd wi. Manti kabann nan ou ban nou l twòp. Ban nou lòt. Api 16 Joe, m fini. Zagalo. Wè towo a? Aplodi l mwen souple. E kraze djaz. Gon mesye yo rele l lòm difisil, men se nèg ki gen plis lòd nan djaz la. Sa ki petèt move pou sèten, se kalite li. Li on point. Bon, si e pou mwen nan djaz la, li pa nan afè avè m. Men li di w Zagalo a, e pa nèg ou ka kwè nan sa l ap di w la. Li fin fè bagay la, li chanje l. Men Ti Joe, se pa posib, men non. Bon. Fab, ou pap di yon mo? Bon, mèsi ke, mèsi pou envitasyon devan mikwo a. Fò w pran loulo apre wi, ok. E bon, m pa gen anpil bagay m ap di non, e se bòn fèt Ti Joe, e mèsi, mèsi pou tout bagay ke ou fè pou djaz la, pou fanatik yo. Epi happy 16, kòm di, se pa 60 non, 16, ou jèn toujou. Thank you Zagalo. Vwala, se te Fabrice, kibòdis an jèn nan djaz la. Loulou, konbyen minit w ap fè si w ta vle pale avèk? On appelle Loulou. Loulou se dabò konpa kreyòl. E Loulou se kankou pitit Ti Joe. Si gen moun ki fè Ti Joe soufri vrèman, ay, m pa bezwen di nou lasosyete. Alo, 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 alo. Bon, fò m di nou, m pa vrèman gen anpil pawòl pou m di paske m pa gen pawòl pou m ta di, pou m ta, tankou pou m ta remèsye Joe pou fèt li, pou m ta ka di l bon, m pa wè kisa m te ka di. Joe, m panse Joe fèt nou, m panse Bondye fè yon Joe yon sans kote li genlè pa menm jan a tout moun. Pase misye, towo sa a, se yon fawouchè, kote li menm li pa janm gen pwoblèm, ou mèt strese, towo sa ap di w ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. A di se yon frè ke m renmen anpil, e m konnen l renmen m tou. Men m tèlman renmen frè a, m pa wè sa m te ka di l ke bòn fèt ankò. Paske nou fè apeprè de 20 tan ansanm, e jiskaske nou toujou la, nou toujou ap enjoy. Yo, Bondye toujou ba nou lavi an. Mon frè, m ap di w bòn fèt ankò. E m kontan, chak lè m wè w, m santi m tankou, yo, m santi m renmen w cheri. M renmen w cheri. Stanley, bagay serye cheri. Ok, ebyen se sa m t ap di, paske m pa gen anpil pawòl pou m di. Paske vrèman, m pa gen, m pa wè sa m te ka di, paske on nèg m fè 20 tan ansanm avè l. Sa m pral di ankò la? Ok, nou pase tout mizè nou ansanm, m pa wè anyen m ka di ankò. Ok mon frè, love you so much. Alò, antre Loulou e Loulou, Loulou, Loulou e Stanley, Ti Joe, moun sa yo gen anviwon 22 zan on stage. 22 zan, m panse li enpòtan pou n aplodi moun sa yo. 22 zan. Se paske petèt nou trè jèn, nou wè yo ankò jèn, men se 22 zan de karyè. Ti Joe se li pa vini, Ti Joe se vient chez moi, Ti Joe se, si m ta rale lis la, nou t ap wè otou de Ti Joe, Manmi Papi, ou t ap wè otou de Ti Joe anvan w rive sou Vagabon for Life, sesi sela. Waw! Epi sa viendra. E n poko jwenn li. Ou pou kò w? Ah bon, m pa t konn sa. Antouka, se pou m eksplike nou, Ti Joe se, se jis ke nou wè Ti Joe. Men lè nou just fè yon ti bak, n ap wè gwosè Ti Joe. Gon zanmi ki te akonpanye djaz la, ki te a djaz la a un certain temps, il était parti et il est revenu chez lui. Li trè jèn, li trè eksperimante, e li gen eksperyans li. Li pami moun tou ki kreye anbyans bòn imè la nan djaz la. Se le son, men li kreye bòn imè. Kote Asgard wè la? A zigi zizi zigi. Ya ka fè sa. M ap mande pou n aplodi Asgard pou nou, se enjenyè de son djaz la, silvouplè. Bon. Ok. Sa w gen, Djoubat? E bonswa tout moun. E m kontan m la jodi a la. E se pa, wè, menm tranble m anvi tranble. M M pa konn kanpe devan, m ka fè on ti bak tou piti, m santi w ap tire m. Fè on ti bak, m santi m dwòl. Lè w konn kanpe dèyè miksè epi w ap gade moun devan, epi kounye a la e w k devan, li dwòl. E m kontan pou m la jodi a, m fè yon bèl eksperyans. Debi m nan mizik se avèk kreyòl la, e m panse ke mwen fè eksperyans avèk kreyòl la, m grandi avèk kreyòl la. Nou te kite, nou te gen yon ti pwoblèm nou jere, epi bon nou tounen, nou tounen lakay nou, paske pa gen, pa yon moun ou mèt kite Ayiti, w ap toujou wè moun nan toujou gon anvi pou l tounen nan peyi a, e menm jan avèk kreyòl la. Se kreyòl la k grandi m, tout eksperyans mwen se nan kreyòl la m fè l. E jodi a, si m ka tounen la ankò, se paske e la k lakay mwen, se la m santi m alèz, se la m ka fawouche l. Ou konprann, m ka pran atis sa, nou ka wè plizyè videyo kote atis la ap pase mizè nan avyon, ou konprann, se nou menm, se e mwen menm, Djobat, ou konprann, se la m ka fè sa, ou konprann, m ka trip avèk atis la, m ka rele l, m ka ba l prank tou, ou konprann. Nòmal, nòmal, si w ka wè nan ti videyo kote nan avyon, kote tikè a antre nan nen atis la, li pa tan, ou konprann, se nou menm, ou konprann, li souflete m jan l vle, ou konprann. Donk, sa vle di, pou m fè l kout, e lanmou sa a, li pa ka separe. Se yon nèg, li rele m a nenpòt lè, Azi, sa w panse de sa, ou konprann? Mwen menm tou, m gen, m se yon moun m ka rele tou, ou konprann? Donk, guys, sa, li pa gen pri. Ay. Wè la, Jeff. Ok, yeah. So, sa vle di, lanmou sa, m pa negosye l. Donk, Kreyòl la for life. Mèsi anpil. Ti Joe, anpil lanmou cheri. Ou konnen, ou konn bagay yo deja, ou konn, ay. Mèsi. Vwala, m te di nou, Joe Bat, mesye sa, Ti Joe, e se pou bòn imè nan djaz la. Vwala, e gen lòt zanmi toujou ki la. Moun, gon moun, si w vle, ki fèk antre nan djaz la, ki se, m ta ka di l, il est devenu le parrain du groupe. GPPC fè pati de sipriz Ti Joe aswè a. On appelle monsieur Gary Pierre Paul Charles, le DG de Scoop, Scoop, De Gaulle Malé, nou konn moun nan. Apa nou pa aplodi mesye a silvouplè? On applaudit Gary Pierre Paul Charles silvouplè. Mwen, je suis un animateur politique. Je n'ai nullement le droit de voler la vedette aux animateurs d'événements culturels. Je respecte le roi, Zagalo, les autres animateurs qui sont dans la salle, et m p ap pale anpil. Mais je crois que Ti Joe mérite de l'estime populaire. C'est quelqu'un qui a travaillé durement. Et comme j'ai eu à prendre langue avec Juana, j'ai dit à Ti Joe que ma femme Juana salue l e l di m pou m di l bonne fête. On applaudit Ti Joe, s'il vous plaît. Malheureusement, malheureusement, il y a eu Covid. Moun pa t konnen sa k t ap prepare. E pou mizisyen nan djaz la, yo pa t menm konnen. Se 4 ou 5 moun ki te konnen evènman majè ke nou t ap prepare a. J'avais pris à bras le corps l'événement pour aider Ti Joe et je vais continuer à aider cet artiste haïtien qui dépasse l'imaginaire collectif en termes d'événements, en termes, m ta vle di nou, de moun k ap fè spektak nan peyi a. Li merite plis ke sa peyi a ba li. Men l viktim tou de sa l ta renmen ye e ke li poko ye oubyen yo poko vle ba l ye. Ti Joe, mon cher, pour ton anniversaire, je voulais te dire les bonnes choses et je vais ce soir chanter Happy Birthday pou Ti Joe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. On dit que les peuples sont comme les arbres, ils fleurissent à la bonne saison. J'ai dit moi-même ce soir que Ti Joe est l'arbre haïtien, il va encore fleurir à la bonne saison. La bonne saison, c'est pour bientôt. Merci beaucoup, Ti Joe. Merci beaucoup. Zigzag zagalo. Yes. Lè w fin di tout fransè sa yo, sa m ap kontinye m di la. Antouka. Ankò, nou pral kontinye avèk temwayaj yo, gen de manm laprès, apa de notre DG de Scoop FM, qui annonce vraiment en grande pompe Euro 2020 et la Copa America avec surtout un panel méchant ki gen Chachou, Richard Adrien, dit Chachou Dread. E donk nou pral pran lòt manm laprès. Gen Fanounou, se yon jèn animatris ki, si w vle, kèlke tan kwè nan evolisyon djaz sa. Fanounou gen temwayaj li pou Ti Joe Zeni. Wi, wi, paske gen couvre-feu. On lòt fwa ankò, Ti Joe, m ap di w bòn fèt. Men m panse m pase devan la aswè a, se plis pou anpil jèn tankou m, ki non sèlman vle di w mèsi pou moun ou ye, men d'une façon spéciale n ap di mèsi avèk manmi w ki kreye kalite pèsonalite sa. Ti Joe ki on moun ki pa konplèks, Ti Joe ki on moun ki renmen tout moun e l pa fake. Ou santi ke se pa pou kamera ke l ap bay love ke l ap bay la, se tout bon li konsa vre. E m gon ti bagay ke m te konn di lè m potko pre djaz la, m te konn di kèt, Ti Joe s on nèg ki wouj men anndan l black. Paske ou santi ke tou natirèlman, nenpòt jèn kote li ye a, li ka pran egzanp sou Ti Joe, li ka gade moun ke li ye a pou l avanse nan nenpòt ke domèn ke li ye a. Donk, m panse anpil ti jèn nan non yo la, m panse aswè a m ap di w bòn fèt epi mèsi pou moun ou ye a. Epi kontinye ale pi lwen paske ou pa Ti Joe atis kreyòl la sèlman, men w se yon Ti Joe antanke lidè. Mèsi Ti Joe, mèsi manmi Ti Joe. Voilà, nou pap tèmine, nou pral, demain ce sera l'anniversaire de Monsieur Greg Anderson. Greg pa fèt 31 me, men li fèt yon premye jen. Donk se okazyon pou tout sal la di Greg bòn fèt tou. Men Greg gen temwayaj li pou Ti Joe, on appelle Brigard Anderson et bonne fête à Brigard. Bonswa tout moun, si n dakò m retire mas la. Kite m di Ti Joe, m konn Ti Joe kèk jou, paske m ap fè radyo kèk jou. Moun ki te prezante m Ti Joe se te BS, Bernier Sylvain. Lè sa Ti Joe se te yon nèg ki te plito senp, timid. Li potko gen gwosè l genyen an. Li potko gen dimansyon chantè l vin ye jodi a la. Men, menm jan Charles Aznavour te ka di l, il se voyait venir. Misye te gentan wè l nan dimansyon an 2021 l vin ye la. M vle di Ti Joe m renmen sa l gen kòm pakou. Pakou a pa t fasil ditou. Gen de fwa Ti Joe fenk fè yon albòm, li petèt te konn mande tèt li, est-ce que ça va faire son chemin? E de fèt, li goumen, l goumen, l goumen, l goumen. Sa k sitou enteresan kay Ti Joe, se ke ou gen enpresyon lè misye dèyè yon bagay, se tout yon liv de marketing et de relations publiques ki anndan bagay la. Misye gen yon humour à nul autre pareil, ke l rankontre yon fi, ke l rankontre yon gason, se menm lanmou an, menm ti santiman an, menm ti cheri doudou a. E li gen yon jan l pote bagay la al jwenn jenn gason, al jwenn jenn fanm, al jwenn jèn, al jwenn mwens jèn. Donk Ti Joe, sensèman man, m bay tèt mwen 10 sou 10 paske m te renmen w dès le départ. Depi jou BS te fè m rankontre avè w la, ou sonje se te Okay, se te BS ki te fè premye pa a. M te wè w ap rive la a. Paske mwen menm m toujou gen yon abitid wè meyè vèsyon de moun nan, sa l ye jodi a e kòman l ap ye dizan. Konpliman. M pa konn konbyen tan ou rete ankò pou viv. Viv ti moman sa a. Paske moman sa a, li p ap janm retounen. Gon se de ti ou wè dèfwa gon ti gout dlo ou wè k ap koule nan yon rigòl, menm si w wè dlo a kout kontinye ap koule, se pa menm ti gout dlo a k ap koule. Ce que tu es aujourd'hui, tu l'as construit. Comme l'homme c'est une construction, comme l'être c'est une construction. Ou konstwi chantè w ye a. Ou konstwi tip d'aktè ou ye a. Paske il est pas seulement le chanteur, il est aussi l'acteur. Ou konstwi papa pitit ou ye a, ou konstwi mari ou ye a, ou konstwi bon zanmi ou ye a. Gon nèg ki te di l an laten, m konnen pifò moun la pa fè laten, nèg la te di, amicus datus est frater a natura. Un ami c'est un frère donné par la nature. M panse misye son frè lanati ba anpil moun. Yo pat nan menm manman, men son frè. Ti Joe, on t'aime. M vin avèk yon ekip moun la menm si nou tout pa manje men nou kontan le fait ke w ap manje pou nou. Ok bro. Rapidman, mwen vle, m pa ta renmen, m pa ta renmen kite mikwo sa la san m pa swete Brigard on bòn fèt tou, piske demen se fèt Brégard Anderson. Brèg, m vle di w tou ke sa m ye a, ou patisipe ladan l, ou te ranpli djòb pa w la ladan l, e m panse jodi a, si m gen okazyon kanpe bò kote w la a pou m ap gade w k ap temwanye, fòk m gen kouraj tou pou m di w mèsi, pou m di w mèsi pou patisyon pa w ke w te jwe nan lavi m, e M ap swete w yon bon anivèsè e ke w swete, ke m swete de tout cœur tou ke w, ke w fè plis bagay ke tout sa w fè deja nan lavi w, ke nou ka konte sou yon Brégard ki toujou fen, yon Brégard ki toujou chèlbè, yon Brégard ki fasinan, pwentiye, hein, k ap pale bèl fransè pou des années et des années encore à venir. Bon anniversaire Brèg. On gwo bravo silvouplè pou Brégard Anderson. N'est-ce pas? Et il faut pas laisser le stage. Je vais appeler Chilove, youn nan meyè fan Ti Joe. Mwen rekonèt Chilove de pa fanatik li, amou l pou Ti Joe. Chilove ou twò bòdè. Karayib pou Karayib vini. Fabregas. Chilove, wè tu? Chilove Perrin. Li la, li la. Apa Chichi la. Ou si Chilove pa la? Chilove est là. Chilove est dehors. Bon, ok, lè l vini la, men l sanble avè l tou, by the way. Ok, on continue. Bon, sensèman, se Farah ki atire atansyon m, mwen panse se Chilove, paske Chilove te di. I'm so sorry. Ok, Farah, tu as des mots à dire, non? Ça va? Bon, petèt an mwa de fevriye kòm ou an mas. Pa de pwoblèm. Alò, n ap kontinye. E, kòman? Wi, nou pral pase nan moman espesyal la. Paske nou konnen gen kouvrefe, donk nou menm nou respekte. Jodi a gon lòt zanmi t ap fete tou, men li Miami. Se Fredly Jean Baptiste ki fèt menm dat avèk. Non, li Miami, li Miami. Il y a une raison, il y a une raison. Li Miami, li Miami. Li Miami, donk, brèf. E n ap swete l bòn fèt kote l ye a. M pral envite El Rancho, nou ka kòmanse fè sèvis la, le tan, paske la. E gen yon lòt zanmi ki te sipoze antre, Charleston, depi New York, li pa antre. Li te sipoze antre, tout se moun okazyon. Bon. Brèf, El Rancho, couvre-feu, fò tout moun sèvi. Antretan, ann tande ti mizik, nou gen Karayib ki la, Live 22. Mèsi Guy Wewe paske ou te prezan. Mèsi Bandè, Team 79. Mèsi. Epi, moun t ap fete yo, se n ap bay priyorite Ti Joe Brega. Se moun sa yo te an kole. 31 premye, a tab. Manman Ti Joe, a tab. Pa kite Joe bat a tab non, pap gen anyen tap rete. GPPC a tab. Fedler Brutus a tab. Ayi Placius bò tab. Ok. Ok, se toujou menm anbyans sa ki genyen la nan El Rancho, se anivèsè e Joseph Zeni Junior ke nou tout konnen sou non e Ti Joe Zeni e Kreyòl la, sòti sètènman, jan ke m t ap di talè a, depi nan konpa kreyòl, nan e kreyòl la e san konte de lòt atis ke Ti Joe pafètman kolabore ansanm avè l. E temwanyaj yo te vrèman anpil, kit se de kolaboratè dirèk de Ti Joe Zeni, lè m di kolaboratè dirèk, m ap pale de mizisyen djaz la ki sou, ki tou pran e Loulou li menm, e bon, Loulou k ap fè yon ti manje la, ki tou pran e Fabrice, ki tou pran e Maestro djaz la ki se Stanley Hérissé, donk se de kolaboratè dirèk de Joe Zeni e mesye sa yo sètènman sot montre nivo apresyasyon ke yo genyen e pou Joe. Donk e Loulou, nan ti koze pa w la talè a, e nou pale de tout bagay, e èske Ti Joe se nèg ki renmen manje anpil tou? Pa vrèman. Li pa renmen manje. Li pa renmen manje. Li te renmen fawouche men li pa renmen manje. Kisa Ti Joe plis renmen kòm moun ki kolabore, ki kwaze oubyen ki kotwaye Ti Joe o kotidyen? Tankou bay manje, bay sa konsa. Sa l pi renmen? Sa l pi renmen? Bon, misye dwòl nan manje. Li pa nèg ki ka manje nenpòt bagay tankou, misye pa manje anpil, misye tankou ti bagay li renmen tankou m te ka, kouman, gon bagay yo fè a pwa wi, lòt bò m pa vrèman konn sonje kouman li, chili. Misye nèg ki renmen chili anpil. Lè n al lòt bò tankou Misye renmen ti bagay sa yo, chili men pa nèg ki manje yon pakèt manje ok. Misye yon nèg ki jovyal, li pa gen pwoblèm tou. Ok, se jovyal men se kalite yo. Men apa de sa, gwo defo Ti Joe ou menm, se kisa menm? Defo Ti Joe? Ti Joe renmen bliye. Pa egzanp, si w gen randevou a Joe la, ou pa gentan rele Joe, ou chire. E pou pewòl la, e pou pewòl la? Se sak fè yon moun gen dwa di Joe fake, men pa nan sans sa. Si w gen yon randevou avè l, ou pa gentan rele misye, Ou ale. Ebyen, misye pa gen pwoblèm sa. Ok? Ok, donk se Loulou li menm ki se maestro djaz lan ki, pa maestro djaz lan, gitaris djaz lan ki la e bèl lirèt. Donk se anbyans sa ki genyen la nan El Rancho e manje. Ann ba moun yo yon ide de kijan sa ye e de manje a. Mèsi enfiniman ansanm avèk tout moun ki t ap gade e se ti altènativ sa oubyen ti sipriz sa ke sektè kiltirèl la te deside rann avèk Joseph Zeni Junior, Zagalo, Fedler, Next Lighting e Ton Jeff, se 3 mesye sa yo ki se 2 veritab figure de proue ki te deside rann sipriz sa e Ti Joe li menm ki sètènman trè emu de sa ki pase a. Nou te pran reyaksyon manman Ti Joe Zeni, ant ot tout moun ki te la yo te vrèman eksplike non sèlman apresyasyon, kalite ke Ti Joe genyen e sètènman defo ke Ti Joe genyen. Donk se te Obe, Olfton Benoît e tout ekip Guy Wewe radyo a. Mèsi tout moun. Donk nou konnen nou ka still toujou kontinye di Ti Joe bòn fèt, swa sou Facebook, Instagram, Twitter. Donk nou konnen ke Joe sètènman kreye yon veritab senbyoz, alchimi ansanm avèk tout moun k ap swiv li sou social media yo. Sètènman kontinye di Ti Joe Zeni bòn fèt e fèt la sètènman ap kontinye la, ap kontinye la aswè a anndan El Rancho nan Petyonvil la. Moun ki prè pou l fè zanmi lènmi, ki sèvi w pou drap blan.